Non pa m se Olgen Succès, jodi a m ap pale de top 10 les animaux les plus dangereux qui vivent vraiment dans la forêt amazonienne. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan, pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo. Rejyon amazonyèn nan se yon gwo rejyon ki gen 9 peyi Amerik di Sid. Nou ka site Brezil, Pewou, Ekwatè, Kolonbi, Giyàn, Bolivi, Giyàn Fransèz, Venezyela, Surinam. Se pi gwo jwent ki gen nan mond lan. E yo rele l forè Amazòn. Se yon forè twopikal ki gen ladan l divès espès pyebwa ak zanimo. Nan videyo sa, nou pral pale w de top 10 animo rejyon Amazòn nan ki pi danje kòm Arapaima, piranya e jagwa. Nimewo 1, Anakonda. Anakonda li ka atenn yon longè de 9 mèt. Li ka peze anviwon 230 kilo. Konsa tou, li ka pi gwo e pi long si yo rete kote moun pa janm dekouvri yo. Akoz de longè yo, yo lan sou tè. Men nan dlo yo trè rapid e yo an ekilib. Lè anakonda atake lòt bèt, yo mawonnen bèt la ak kò yo, jiskaske bèt la mouri. Menm yon jagwa se yon pwa pou anakonda. Lè yon anakonda manje, li ka fè yon mwa san manje. Men, lè li grangou, pito ou rete lwen l. Nimewo 2, Grenouy anpwazone. Grenouy anpwazone a se yon bèl krapo. Li ka gen koulè vèt, jòn. Grenouy nan li manje ensèk ak ti vè. Jan grenouy lan bèl lan se konsa li danje. Nan po grenouy lan gen yon pwazon e si yo lage yon kantite de sifizan nan kò yon moun, li ka koze yon ensifizant kadyak, li ka koze lanmò. Nimewo 3, Jagwa. Jagwa yo sanble ak lewopa. Men, kò jagwa yo pi laj ke lewopa. Jagwa yo viv pou kont yo. Mal jagwa yo pi gwo ke femèl yo. Yo mezire jeneralman 110 a 180 santimèt nan longè kò yo. Epi, yon ke ki mezire 45 a 80 santimèt e yon wotè 65 a 80 santimèt. Yo peze 26 a 100 kilo. Nou jwenn yo o Brezil ak Surinam. Yo se yon bèt ki an vwa disparisyon. Li manje tout bèt. Menm moun ki vin devan l l ap manje l. Nimewo 4, Reken towo. Reken towo a se yon reken ki ka viv nan dlo sale ni nan dlo dous. Lakay li, Oseyan Atlantik ak Atlantik Pasifik. Reken towo a, yo wè l pafwa nan Amazoni an a 3700 kilo Oseyan Atlantik lan. Pou l viv, li manje ti reken, molis, krab ak divès lòt kristase. Yo pa manje moun, men yo ka atake yon moun lè yo menase l. Konsa tou, yo ka atake moun si yo konfonn li ak yon lòt bèt. Nimewo 5, Kayiman nwa. Kayiman nwa, yo ba l non sa apati de koulè fonse po l. Kayiman se yon reptil, se yon animal a 100 fwa. Kòm li se yon bèt a 100 fwa, pou l chofe kò l li absòbe limyè solèy la. Epi li refwadi l nan dlo. Li mezire 6 mèt de longè. E se pi gran kayiman nan espès kayiman Amazòn yo. Li gen anviwon 64 dan. Sa ki pèmèt li tiye lòt bèt tankou senj. Nimewo 6, Piranya. Piranya li se yon pwason dlo dous ke nou jwenn nan rivyè Amerik di Sid. Pwason sa yo kanivò. Sa vle di yo manje vyann. Okenn bèt oswa moun an sekirite pou yon piranya. Piranya gen youn nan mòs yo ki pi pwisant nan vètebre yo. Dan l tranchant tankou razwa e yo agresif anpil lè yo grangou. Nimewo 7, Chovsouri vanpi. Chovsouri sa, pou li manje, se san lòt zannimo li bwè, tankou cheval, bèf ak kabrit. Sa ka rive tou li bwè san moun. Menm jan ak tout lòt chovsouri yo, li soti nan nwit pou l al chèche manje. Li itilize reyon enfwa wouj pou l detekte bèt k ap dòmi yo. Non sèlman chovsouri vanpi a, li ka mache, sote, kouri sou tè a. Se vre, lè chovsouri vanpi a mòde, li pa twò fè mal. Men, zòn kote li mòde a ka enfekte. Majorite nan chovsouri sa yo gen parazit li bay raj. Moun ka jwenn li o Brezil, nan divès lòt peyi. Nimewo 8, Api fewòs. Api fewòs la fè pati pi gwo espès èg ki gen nan mond lan. Li gen yon bèl koulè gri fonse. Nou jwenn èg sa an Surinam. Li ka atenn otè de 220 santimèt e li peze o maksimòm 9 kilo. Pat li koube, e sa ki pèmèt li ranmase fasilman pwa li yo. Pami bèt li chase yo, nou ka site, sisenj, pèwokè, parese, igwàn, sèpan. Li ka plane a yon vitès de 50 kilo è. Nimewo 9, Arapaima. Arapaima se youn nan pwason dlo dous ki pi gwo nan mond lan. Nou jwenn li nan dlo ki gen yon fèb tenès oksijèn. Arapaima peze anviwon 200 kilo e li ka atenn a 3 mèt de longè. Li tèlman gwo, yo pa ka pwodui yon kantite oksijèn sifizan pou kont yo. Donk, trè souvan li oblije naje pou moute sou sifas tè a pou l respire. Li trè difisil pou kenbe yon Arapaima, paske li viv nan dlo ki trè difisil pou jwenn. Li entèdi pou moun peche Arapaima paske se yon pwason ki disparisyon. Nimewo 10, Milpat jeyan. Milpat jeyan nou jwenn li o Pewou, li mezire anviwon 30 santimèt de longè. Milpat sa ka tiye bèt ki pi gwo pase l tankou koulèv, leza, krapo ak ti sourit. Non sèlman li tiye lòt bèt yo e li manje yo tou. Milpat sa li kanivò diferaman de pat milpat nòmal lan. Pat milpat forè Amazòn nan, li gen ladan yon pwazon e se ak pwazon sa li tiye lòt bèt yo. Men pwazon sa pa ka tiye moun tou. E la nou mete yon fen ak videyo a, map diw mèsi paske w te fin gade l. Fè nou yon kòmantè nan tout bèt sa yo ki bèt ou pa ta renmen rankontre e poukisa ou pa ta renmen rankontre l. Pa ezite like videyo a e si w nouvo sou chèn nan pa bliye abòne epi aktive siy notifikasyon an pou w pa rate pyès nan videyo nou yo.